nan lari entèdi, car wash entèdi, showroom entèdi, ban nou boulva a blanch. Tout moun ki nan près la, ki près la, k ap pale, k ap ekri, nan rezo, e sa nou rele près an liy lan, e pa sa? Avèk televizyon. Nou salye tout moun. E mèsi paske nou reponn a envitasyon, yon envitasyon nou fè britsoukou, e nou wè ke ki bay fwi. Sa fè m santi ke nou te anvi, aprè vandredi a, yon jou aprè, reyini avèk nou la, kòm te pwomèt nou, nou pral bay konferans lan, jodi a, n ap bay konferans lan maten. E katèl la konpoze de mwen menm, Michel Sequoia, m gen adwat mwen, Miss Edeline. Edeline Jean. Voyeus Ricardo. Ok, se mèt Voyeus Ricardo, se mèt avoka. Miss Edeline Jean, e pa Miss paske se fanm li ye non, Miss paske se enfimyè li ye. Li gen lekòl enfimyè, l ap anseye tou. Donk se 3 pwofesè ki chita la. Donk, plezi a gran pou nou menm anndan meri a. E nou vle, dabò m ap tou di nou yon bagay, m vle, nou vle fè yon maryaj kole kole avèk laprès. E m ap tou di nou sa, se pa menas m ap fè, gen de nèg la, m gen la ke m pral rele lajistis pou difamasyon. E moun pa ban m konsèy, di m bay chans, yo pa te ban m chans. Donk, m vle fè yon maryaj kole kole avèk laprès, lè m di mwen an, katèl la, meri a, poukwa pa nou tout k ap viv Okap. Paske kominikasyon an se yon gwo zouti ke li ye. Donk, avan n ale pi lwen, nou di ke nou te kòmanse depi lendi, nou vin nan meri a pou la premyè fwa. E nou te pase sou plas la, nou di mesye tristik yo, pa kanpe la apati jodi a. Nou di moto de wou yo pa travèse devan legliz la tou. Tout moun aprè nou voye ajan di yo sa. Mwen m deplase e di yo sa. Residive, nou sezi motosiklèt yo, epi nou takse yo. Nou gen yon taks fòfetè menm pou nou dekouraje yo. Ok? Li pa sekrè pou tout moun. Tout moun nou te pran lendi, mardi, mèkredi, yo peye 5000 goud pou yo pran, pou yo reprann moto yo. E fò y legal wi pou yo pran. Fò y gen plak, fò y gen asirans. E fò gen papye nan men w. Tout moun yo pran yè, yo peye 10,000 goud. Jodi, y ap peye 15,000 goud. Se pou nou dekouraje yo, pou yo tande lè yo pale avè yo, non se non. Yon plas piblik rete yon lye datraksyon pou popilasyon an, ou ka pran yon lye de randevou tou. Ka chita ak moun sou plas la, nou bay blag, nou rakonte yon bagay, nou fè yon echanj, eksetera, eksetera. Men lè yo pran yo, yo barikade la, yo pipi nan dèyè moto yo, yo manje, yo lage dèyè yo anba moto yo, yo ale, yo fè ale tout zòn nan vin sal. Nou entèdi sa. E nou entèdi swivan yon arete ki te kominal ki te siyen deja pa la delegasyon, la meri, le service de la circulation de la police ki te entèdi sa sou majistra Yves Rose. Donk leta ne fè ke kontinye. E yo konnen byen sa. Apre sa, nou gon nòt n ap mete deyò jodi a, li pral nan mobil, nou pral aplike sa yo rele operasyon chapelèt la. Kòm se nou menm ki bay non an, nou kenbe non an pou nou. Operasyon chapelèt la, se gen ladan. Se entèdi tout moun k ap vann sou twotwa yo. Prensip la di twotwa pou pyeton, mache pou machann, lari pou machin. M reprann, twotwa pou pyeton, mache pou machann, lari pou machin. Tout moun ki okipe twotwa yo, yo dwe libere twotwa yo. E gen de rezon byen detèmine, gen rezon sekiritè tou, men moun yo konn ap mache e epi machann nan li pouse moun nan twotwa ou ap pile machandiz an. Lè li pouse w, anba yon machin oubyen anba yon motosiklèt, aksidan. E twotwa se pou pyeton li ye. E gen de ri, nou tolere moun ladan. Men gen ri nou p ap tolere moun menm. Nan ri 2, n ap rekipere ri 2, lèt A a lèt L. Tout ri a blanch, tout ri a. Men, ri entèfere yo, n ap kite yo. 2, 3, 3, 4, n ap kite yo. E n ap kite ri 5 tou, n ap janbe nan ri 6. Ri 6, lèt A a lèt L, libere nèt. Ri 7, lèt A a lèt L ap libere nèt. Men ri 6 H a ri 7 H ap libere de ri 6 K I J, n ap tolere yo ladan. Akoz de mache ki te brile a, moun yo etenn yo enpe, nou tolere yo. Nou p ap libere ri 8 akoz de mache ki te brile a. Answit, n ap fè menm jan tou pou 6, 7 e 8, pou pèmèt ke si yon machin apre nan ri 7, li bloke, li ka vire, l ap monte ri 6, li vire, li monte ri 7, li kontinye pakou a. Oblije retounen, li pran lèt A ankò. Answit, nou gen ri 11, n ap libere de lèt G a lèt A. Ri 12, de lèt L a lèt A. Avèk tout lòt kote yo, moun fè mache a, n ap libere tout. Epi nou tou di moun yo, plas Nòtredam lan pa mache ni lajounen, ni lannwit. M reprann, plas Nòtredam lan, li pa mache ni lajounen, ni lannwit. Oke? Donk, nou chwazi pran mezi sa yo pou pèmèt ke nou limite oubyen diminye kesyon ensalibrite a nan vil la, pandan ke n ap reflechi pou nou kouri dèyè fatra nèt. Donk, nou di ke apati de lendi 1 jen k ap vini la a, nou fè yon mwayen sikilasyon an tou. Machin k ap janbe lòt bò pon ap pase pa anwo pon Samari a. E machin ki soti lòt bò pon k ap antre lavil la ap pase pa anwo pon ri 5 la. Sans inik. Se klè? M reprann. Machin k ap janbe lòt bò pon an, apati de lendi 1 jen, ap pase anwo pon Samari a pou y ale lòt bò pon. E lè l ap retounen, l ap pase pa pon ri 5 la, pou y antre lavil la. Lòt mezi nou pran ankò, lameri apati de lendi 1 jen k ap vini la, p ap ranmase fatra ankò. Nou p ap ranmase fatra ankò. Pou nou sezi, n ap kolekte fatra a. N ap pase pran li lakay ou. Nan sachè. Met fatra nan sachè. Nou pa pran li nan kin, ni nan bwat. Nan sachè. Epi, paske gen machin ki wo, ou ka voye sachè a, moun ki anlè atrap li, depoze nan machin nan. Ok? Lè y ap vide fatra a nan kin nan, li konn sal lari a yon fwa tou. Donk, w ap met sachè a, fatra nan sachè. Nou p ap ba w sachè, w ap achte sachè wa w, mare fatra wa w, epi nou pran li n al avè l pou ou. Ok? Donk, se kondisyon sa yo n ap bay pou pèmèt ke nou pote kèk solisyon toujou a kèk ti pwoblèm ki genyen nan vil la. E ofiramezi, nou menm n ap bay bagay yo, ofiramezi n ap pran dè mezi, n ap pran dè mezi avan ke nou pran sanksyon yo. Donk, meyè fason ou fè edikasyon, se pa, ou pase pa lafòmasyon. Donk, nou fè prevansyon, nou pale w, ou pa tande, w ap sanksyone. Jiske la, yon machann ki kite lari a, nou pa gen pwoblèm ansanm avè w, ou gen devan pòt, rantre afè w devan pòt w, mentnan raz a pewon, nou pa gen pwoblèm ansanm avè w, e anndan kay w, ok? Mwen ta vann koulèv menm, anndan kay w, nou pa gen pwoblèm pou nou sa avè w. Men depi se twotwa a li, fò pyeton yo jwenn kote pou yo mache. Ok? Pou m genyen anpil demann nan lari a. E moto 3 wou yo? E moto 3 wou yo, sa n ap fè ak yo? N ap ede yo, n ap ede yo mete disiplin. Moun nan li kreye yon mwayen pou li fonksyone. Nou pa ka anpeche li fonksyone. Men n ap ede li fè li nan disiplin. Se pa Okap sèlman ki gen moto 3 wou. Anpil kote nan peyi a gen moto 3 wou. Anpil kote nan peyi, dans le monde, moto 3 wou a yo pi frekan nan peyi sa yo ke Okap. Yo fè li byen. Nou ka fè li byen tou, moun ak moun nou ye. Donk, nou pa anpeche ke yo sikile nan vil la jan yo vle. Y ap gen kote pou yo kanpe pou pasaje a al jwenn yo. Epi, yo debake pasaje a menm kote a. An pasan, stasyon ki bò pwofesyonèl la, bò sant de sante a, n ap eleve l. N ap leve l. Twòp malpwòpwete fèt devan yon sant de sante. Kote k ap bay sante epi k ap plante fatra, k ap plante mikwòb, rekòlte mikwòb. I genyen 3 lekòl ki angaje, ke fatra sa yo angaje, bwi machin yo angaje. Donk nou, n ap retire estasyon an la. Kamyonèt yo, m di, kamyonèt sèlman, 3 wou pa p antre lavil la. Nou poko di kote y ap vire, an atandan ke nou poko di kote y ap pral, n ap mete yo, yo ka rantre toujou. Jiskaske nou chita avèk federasyon, oubyen komite, oubyen sendika yo, nou di, me, m pa p mande w si w dakò, m di w men sa n ap fè. Ok? Mèsi, nou ouvè a tout lè kesyon.